pase menm sista? M wè tanp lan lakay la la, li pa janm vle manje, li di w pa pale ansanm avè l, l ap domine. Fò pa fè sa, hein. Bon m di w sista, m pa gen anyen avèk tanp la non, men sof ke dèfwa m konn okipe, ou konnen m se yon moun tankou dèfwa lè m nan lari, m pa pale anpil nan telefòn, ou konnen sitou jan peyi a ye. Dèfwa l konn rele m just pran telefòn nan epi m di l konsa m okipe, rele m aprè, li pa rele m aprè. Si se lakay la ye oubyen m ap fè yon bagay, m pa gen anyen ansanm avèk top la. Non men non fò kreye tan pou li kanmenm pou pale ansanm avè l paske si w pa pale ansanm avè l l ap toujou domine, fò w fè yon jan pou jere sa. Sista, m pa kreye tan. Kilè? Se yè m t ansanm avèk top la wi. Non men non, ou gen dwa t ansanm avè l yè, li gen dwa pa sifi. Se vre m pa ret anpil, se vre m pa t ret anpil men yè m te wè ansanm avèk li. Men sista, sa w ap regle menm ki fè w pa ka rete a? Men konnen, ou konnen e pa tout bagay, gen de bagay se bagay pèsonèl yo ye m pa oblije pataje ansanm avè w, men m pa gen okenn anyen ansanm avè l, li pa vle manje. Men sista, pase men nan tèt li pou wè si l te ka manje. Non, men fò w fè pati pa w la tou, m fè sa, men fò w fè pati pa w la tou, fò w eseye jere sa. Ebyen ok, m ap gade pou m wè kòman m ap jere sa. M ap rele l, m ap pale avè l. Ebyen ok sista, m te kontan wè w wi. M ap fè sa. An palan de sa, ou bèl wi. Ou menm tou, ou bèl tou. Gad kòman m vin gwosi. Ou bèl. M ale tande cheri, paske m gen yon bagay m pral regle. M ale cheri. Ebyen ok sista, dakò. Dakò. Cheri se mwen ki konnen kijan ti kè m ap dechire. E nou pa ka di anyen paske se mwen k te di w ale. Pa ka boude n pa ka bade n pa ka nan rete gade fwaye an nou k ap antere. Lajan tonbe fò l depanse menm si kè nou sikatrize n pa ka kanpe fò n avanse. Kyèt men. M ap dòmi men Smiley ap domine m. M ap dòmi men Smiley ap domine m. M pa konn sa m dwe fè ankò non men. Leswa m kouche m ap reve Smiley. Lajounen ankò men. Se pa tout depi m met tèt mwen atè men. M pa gen de bagay men. Tout bèl moman nou te konn pase yo, se yo menm k ap pase nan lespri m. M pa konn sa m dwe fè non men. Mwen menm nou gen 3 zan renmen men. Moun nan nèk rete l chanje sou ou. E dizon di men moun nan li pa vle di w li kite avè w. Men l ap fè w yon seri de bagay menm ou menm ki pou ta rete pou m di epi mwen kite. E m pa gen lechwa non men. M oblije al, m oblije al lakay li pou m fè yon dènye pale ansanm avèk li menm. Se oswa li vin, li chanje, li vin menm jan ke nou te ye a, oudimwens nou bay vag nèt. Menm ke m konnen m ap soufri men m ap reziye m. M ap reziye m menn paske m pa ka rete konsa tout tan, tout tan menn pou m ap soufri. Al lakay moun nan. Depi m rive al lakay li yo. E top e sòti m ta pral sòti la e wap vini ou pa menm rele m pou di m wap vini. Kou m al, kou m rele l nan telefòn, oh talè map rele w, map rele w back m okipe e l pap rele w vre. Dèfwa m rele l telefòn li bouke kraze l pap pran apèl la. M pa konn sa m fè non menm. Ouff m pa konn sa pou m fè non, m pa konn sa pou m fè. Aah yon nèg ki damou, ki damou, damou, yon nèg ki damou mesye oo. Se pi vye maladi ki te ka egziste wi nan lanmou, damou. Paske depi w damou an, ou kaka. Alo? Ya, e bòs Sony. Sa k ap fèt menm? Oh, sa w genyen menm? Ah, machin nan, machin nan gen yon ti pwoblèm. Ki jan de pwoblèm li ye menm? Pandan w ap mache konsa l kanpe. A, m sou wout la la, ebyen m ap rive tcheke l pou ou. M a kle sou mwen. A, ebyen oke. M ap vini. Ebyen m nan wout la, m ap vini. Ou pa sonje m non? Non, m pa, m pa, m pa. E se pa se ou m te rankontre. Oh, lè w te mande m pou pale m pa, m pa, m pa ki, m pa. Bon, mwen, se demen, ale, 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 pale la. Men yo ban m enfòmasyon, yo di m se nan vil la k al rete. Men m wè la gen plizyè kay, kounya, m kòm twouble, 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 twouble kote m prale a. E, yo di w e isi? Ya, yo di m se isi la. Oh. Nan vilaj la, m ap jwenn kay la. Isi a moun nan di w dam nan rete? Wi, la rete. Gade yon malpwòpte. La se yon simityè k fout la wi, gade yon tenten. Gade sa m wè la. An simityè k la menm? Ya, se yon simityè, se yon simityè k la wi. Gen kèk zonbi yo men. M ale frè m ale. Ay, nou te gentan abitye twòp menn, nou te gentan abitye twòp. M ap fè yon vizyon menn, m sonje kote nou te ye lòt bò a. Jou sa Smiley ap di nou, O top, m pa swete nou menm avè w nou janm separe. O e ou menm m vle t pou dènye moun nan vi m, o ou pwomèt mwen, e si w ta jwenn yon fi ki ta ofri w kèlkeswa sa l ta ye a, pwomèt mwen w p ap kite m, w p ap twonpe m. Epi li menm li te gen plan pa l. Ou konprann? Li menm li te gen plan pa l. Ooh! E pa ri m ta ri non, men m oblije. M oblije menn. M bouke m pa ka soufri ankò. Kè m pa kapab ankò vre non menn. Kè m pa kapab ankò. Ouff Jezi. M pa konn kisa m fè non menn. M pa konn kisa m fè non. M pa konn kisa m fè Smiley menn. Kèt menn. Ban m eseye rele Tony mwen menm. Paske misye te di m li gen pou vin kote m. M pa konn sa l fè m, ban m rele l pou m konnen si l nan wout la menm. Telefòn nan, telefòn nan te koute. Ya, alo? Ay, bonswa Snayli, kòman w ye? A, mwen anfòm. Bon, ou konnen, pa gen tan, m apèn ap sot Orlando la. Èpòt la la, m Ayiti kounya la. Wi, wi. Wi, nou pa wè vre non cheri, pa gen tan. Woy, vre, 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 ou gen rezon, ou gen rezon. Ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap fè tout mwayen, tout posiblite anvan m al Pari an pou m chache wè avè w. Pa bezwen pè cheri. Ebyen ou konnen, ebyen ale non. M ap chache wè w kanmenm anvan m ale Pari an. Ebyen dakò cheri. Babay. Bon! Mwen pa konn jan ye la menm. Li te di m ap jwenn li nan pak la la. Kote l ye la m wè se timoun yo k ap jwe lòt bò a. Oh! Men chita lòt bò a. Koukou! Kòman w ye? M anfòm cheri. Sa w gen ou bèl konsa? M pa gen ki fò, ou menm ki bèl. Mezanmi pitit sa menm sa l genyen? Ou panse sa madanm ou bèl wi. Dat m ap tann ou la. Bon dlo k ap koule fre pou ou pitit di m. Ah, ou konnen, ou te toujou avèk yo? Ki dlo sa? Ki dlo cho sa? E pa dlo cho, dlo cho pa ta ka koule sou ou. Ou fè ti chita, tann dat m ap mache la pitit, m bouke. M ap chache w lontan la wi. Paske lè m rive la m gade m wè, m gentan al lòt bò a, m wè timoun yo chita, m al gade kote yo gen krèm lòt bò a. Men w vin la menm anyen w pa kite m yon ti krèm. Bon, m t ap tann la. Okontrè, m panse ou t ap kite ti krèm wi. Oh! Tèt chaje, kòman w ye, sa w regle menm? Bon kote m sot la wi. Ou konnen, m sot kwaze avèk bòs la. Bon, bòs papa. W ap di de mo ou al di bòs la. Wouch, ou konnen l nan kran. Bòs la nan kran. An palan de sa, banm sa w pote mwen an. So, okontrè, se ou k ta ban mwen bagay la. M pran sè valiz ou non manman. Sa fè m di w m sot kote bòs la. Ou konnen, lè w pral kote l, ou pran byen. An palan de sa, kot mennaj ou a menm? Ou grate sanm menm. Kouman m ap grate sanw lan? Ou konnen m pa renmen sa avè w Falendia. Depi m pale avè w, m pale w de bòs, m pa pale w de top. Mwen m pa ka tande bòs la nan zòrèy mwen ankò. M pa menm konnen. M pa bezwen konnen l. Paske m konnen w gen mennaj. Ban m di w. Pandan w ap di m gen mennaj la, m gen 3 zan emi ansanm avè l. Pandan tout 3 zan sa a, m pa janm wè okenn pa an avan m kapab fè avè l. Se tout tan l ap pwomèt mwen, wi cheri, m renmen w, m pwomèt ou m p ap janm kite w, m p ap janm twonpe w, m p ap janm pran lòt fi. Wi, l pa twonpe m, se vre, men èske m ka manje renmen an, m ka manje lanmou an? Men fò w tann, e pasyans pou genyen. E si m tounen pou atann? Sa w ap valè e moun ki tann yo, sa yo genyen? Menm yon vye krizokal yon jou l ta pran, li ta di m bagay, ou pa renmen, e bòs la, ou sot ban m sa. Sa se yon lò. Yon lò. Wi. Ou wè sa se yon lò garanti. Yon kado, m pa bezwen menm si l te yon garanti, m pa bezwen menm si se yon krizokal men l fè jès la kanmenm. Men m gen 3 zan ansanm avèk top la. M pa konseye w ak bòs la. Pitit gen de lè mwen konn santi m fatige. M pa ka tande bagay sa. M vin ba w la byen pwòp la w gentan gate sanm. Okontrè se mwen ki pa ka tande w avèk bagay bòs la. Ou p ap di de pawòl ou pa di yon bòs, yon bòs. Èske m mèt ale? Ou poko ka ale m poko fin pale avè w. Ebyen sa w gen pou di m? W ap fè m ri franchman. Fon ti pale m byen de bòs la. Fon ti pale m de bòs la. Pitit bòs sa m te kwaze avè l. Epi pandan m kwaze ansanm avè l la m te gen yon pwoblèm. Pandan m t ap soti, epi m te kwaze avè l sou chemen. Epi l te mande m pou l ede m. Pandan l ede m nan, m te di l se yon pwoblèm, yon kòb m te genyen paske kote m t ale a, m pa t gen kòb lan pou m te remèt. Epi li ede m, li ban m kòb la. Depi lè a, m ba l nimewo telefòn mwen, m pran nimewo telefòn li epi nou kòmanse pale. Pou m byen di w, m pa janm ko al lakay li. Men li toujou di m nenpòt sa m bezwen, m mèt mande li, l ap ban mwen l. Plizyè fwa m bezwen regle yon bagay, m di top la sa, l di m cheri m pa gen kòb, ou konnen m poko ap travay bagay sa yo, epi m just rele bòs la, li jere l. Bon aktyèlman la, m sot kote l la la, m bezwen 1000 dola pou m al fè yon bagay, li ban mwen l. Men m pa janm ko al lakay li. Kote mennaj ou a menm? Ah! M pa konnen. Mwen konsa m pa konn kote l ye. Paske m sonje maten an l te rele m sou telefòn, l te di m okipe. Sa k pou di si se pa yon dènye 1000 dola bòs la ap ba ou? Èske w konn bòs la? Ou konn mennaj ou a deja? Ou gentan gen 3 zan avèk li. Men bòs la ou fèk rankontre avè l. Ou pa konn bòs la. M pa renmen w poutèt sa non. Toujou ap ban m pye konsa. Men se toujou konsa lè w fèk kwaze avè yo. Yo anvi ba w tout bagay. Sa w vle di m la? Ou vle di m kite l? Hein? Ou vle di m kite l? Egzakteman, e sa m vle di w menm. Valencia, si w vle m pale avè w, si w vle m byen avè w, pa di m. Pa di m kite l tande. Paske, nou pa ka ban m sa m bezwen. Sa nou gen ansanm, alò kounya lò nou bòs bòs bòs, kounya e Bondye fè m te vin la mwen m konnen se yon dyòl piyay m ye, ay mwen m kote ba la fò m konnen m ap fè l. Konsèy ou yo mèt kenbe yo pou ou tande. Pase youn nan konsèy ou yo m pap aplike youn. Yo pase la yo sot la franchman. Ou pat gen lòt ankò? Mèt kenbe yo. Mèt kenbe yo. Ok. Pase mwen m kontan m ye la cheri m pap baw manti. Moun nan si m gon pwoblèm m rele l nan nwit li gen machin, li ka fè m pati, li gen kòb. E ou menm si w gon pwoblèm tou e zanmi m ou ye, m ka fè dodo. Ou pa konn bòs la? Mennaj ou a gentan konnen l. Ou pa sipoze twò prese. Fòk ou tann, lavi pa mande sa. Men cheri èske w wè Top ap fè yon bagay pou mwen? Fòk ou tann. Èske, talè di m, èske se Top ki voye w vin pale avè m la? Non, Top pa voye m. Men m konnen w te gentan avèk li deja. Ou pa sipoze twò prese. Ou fèk kwaze a bòs lan, ou pa konn kòman l fè fè lajan, ou pa konn kisa l ap regle. Kèt menn! Lè w prese mesye se lè sa machin nan ap ba w pwoblèm. Zanmi m, Sa k pase la frè? Sa k ap fèt? Anfòm? Jan m wè machin nan fè kòlè la, machin nan genlè ba w ti pwoblèm. Ah monchè, sa l ye, nan randevou m prale la frè m, bon, m rete konsa la m rive la menm machin nan etèn menm, li pa vle start mwen. E sa e konsa yo ye vre papa, ou gen dwa byen, enben e sa k rive w la? E m gon randevou la, m pa ka pa ale. Se, ebyen, bon mwen m se yon mekanisyen. Oh. Bon m tèlman prese la. Ebyen kòman w ka ede m la menm? M pap ka ede w non, si m te ka jwenn yon lòt moun fè ede w li tap pi mye. Paske a madanm mwen m ap soti la m prese, m ap tann madanm mwen. Ayayay. M pa konnen wi. Kòm li prese, wè sa w te ka fè pou li. Ebyen, kòm nou prese ou di m sa cheri, e ou k prese. Bon pa gen pwoblèm. Ebyen bòs mwen, pa gen pwoblèm non. Madanm nan pale avè m. Al start machin nan pou mwen. M pral eseye start pou mwen. Jan l fè e konsa l fè. Ok. Sa ki pase? Ah, ou konnen, yon ti pwoblèm tou piti, m rezoud sa, m rezoud sa. Bon, bon sa, kounye a la, konbyen kòb pou m peye w? Bon, ou konnen. E tankou, e menm. Mwen la menm pou m ta ba ou non menm. E men ou konnen, pa gen pwoblèm, tanke Ayisyen avèk Ayisyen, pa gen pwoblèm. M rezoud sa pou ou pa bezwen ban m lajan. Monchè, m ap ba w, m ap ba w kat mwen, w ap rele m, ou konprann? Epi n ap pale plis paske ou se yon nèg menn, ou konprann? M ap bezwen w, ou konprann? Te gen yon kat la, m ap chache l la, m poko ka wè l. Ok, monchè, men kat mwen. Ou konprann? Rele m, epi n ap pale plis paske ou enpòtan menn, ou se yon nèg enpòtan, m ap bezwen w. Ebyen pa gen pwoblèm, mwen kenbe la zanmi. Ebyen ok zanmi m. Mèsi wi frè m. Se ou menm ki fè m pa pèdi randevou a la wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok zanmi pa m. Pa gen pwoblèm non zanmi m. Mèsi bèl madam, mèsi wi. Ay. Mesye ooh gade ti dam sa mesye te pase mande m travay men jodi a la mande machin mwen pran pann nan m pat menm konn kòman m ta pral depane machin mwen men se li menm ki fè mesye a depane m pandan se tan mesye a pat menm vle rete menm. Ou wè nan lavi sa moun pa gen dwa fè stil sou moun. Ale. Franchman si m te konnen poutèt sa ou te rele m la, m pa t ap fout la. Non, e pa poutèt sa sèlman m te rele w non. Kisa ankò? E mwen te rele w plis de afè papye a. Kiyès ki papye ankò? Mesye te wè lakay lan. Oh, e vre, ou konn ap pale m de li, e vre. Men èske se yon moun ou rekonèt? Paske ou te etone, li menm tou m wè l te sonje. Sa k pase? Oh, lè m te kwaze l lòt bò a lè l te vin lakay ou a? M pa rekonèt li non. Poukisa w di sa? Non, m pa di sa pou anyen. Paske li t ap pale avèk mwen, mwen menm avèk li, nou te prèske renmen. Wè sa m di w lan, nou te prèske renmen. E m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, m pa rayi l. Sou kè, ou pa rayi l? Non, m pa fin di sa non, m pa fin di sou kè. Ok, m konprann sa. Men ou konnen se zanmi nou ye, gen bagay m pa ka pa di w. Men se sa, se sa w pral di m. Ou renmen l anpil? Non, m pa rayi l. Sa vle di ou renmen l anpil? Ou pa rayi l? Ou renmen l? Depi m di w m pa rayi l, ou gentan konprann. E fouye tou, ou konn bagay yo deja. Ok. Piske w di m ou pa rayi l, fason, ann kite istwa sa a. M a gentan esplike w yon lòt lè. Pou moman sa te mwen. Lè m prèske rive pou m ale, fòk mwen ale. E m ap pran yon lòt randevou ansanm avè w. M pa konn si se lakay ou a m prale oudimwens nenpòt lè w gen tan, nenpòt lè m disponib, ou ka vin kote m lakay la. Oudimwens si se yon rankont pou nou pran ankò, pou m pale w de sa. Oudimwens nou ka pale nan telefòn tou de sa, men aktyèlman la lè a gentan rive. M gen apèn 3 minit pou m deplase pou m ka gentan rive pou m al fè tout sa m gen pou m fè yo. M ap gentan pati. Podyab! Li renmen papi. Li sou kè. Non, m pa fin di sou kè. Ok. M kite sa la chè. M te kontan wè w wi. Se te yon plezi. Mwen e bèl sèlman l ap bèl, l ap klere, l ap limen. Se ou ki di sa, se ou ki bòs. Ya, m gen bòs. Mwen men top la, mwen menm m ap wè sa. Ale tande. Depi w bezwen, depi moun vin kote w bezwen moun ale pale de top, top, top. Ok, pa gen pwoblèm. W ap ban m repons. Wi, n ap ale. Dakò.